Bon, se Peterson Jérôme ki fè 2 bèl gòl epi ki bay bon pas nan match la. Sa vle di depi gen bon randevou, t'es présent pour la bonne cause. Ah, quand bien même, mais pourquoi non? Ah wi, paske tout moun t ap atann de yon Peterson ki pral jwe yon ti an casuel, voilà ke ou eklate match la nan men mesye yo. Bon, comme d'habitude, comme d'habitude, Popo. Bon, se sa n fè pou viv, se foutbòl, se sa n renmen. Ou konprann, Bondye ban n talan an. Bon, ou konnen se pa sèl mwen menm, tout moun konn jwe, tout Ayisyen, prèske tout Ayisyen konn jwe l, c'est bien dommage. E m konnen pami match veteran tou, ou patisipe avèk yon pakèt grann glwa atravè planèt tè a. Ah wi, tankou lè George Weah, lè Lothar Matthaus, lè Valderrama, ou konprann? Bon, sepandan, nou gen vedèt pa bò kote pa nou tou, coach Nono Jean Baptiste, Tchatcho Eliazar, Gary Perrin, Peguero Jean Philippe kounye a la, Descollines, nou konnen. E menm jan li patou dans le monde entier. Peterson, si w t ap pale de foutbòl a jèn k ap gade Sa Pi Bon TV la, ou ta gen konsèy pou ba yo nan jwèt la, se ta kisa? Mwen menm konsèy pa m pou jenès lan, se ke nou kapab di w 20, 10 ans de cela, Ayisyen pa t gen espwa nan jwèt sa. Bon, aktyèlman la, avèk evolisyon ki fèt nan jwèt lan, travay ke m ap fè, ke coach Nono Jean Baptiste ap fè, coach Wagner ap fè, e vrèman posib, e vrèman posib ke jèn Ayisyen yo kounye a la gen chans pou yo kapab make li, paske m pa konn si w konn sa, nou fenk ouvè sa ke yo rele yon sport agency. Sport agency a pou nou kapab ede talan ayisyen. E pou nou kapab ede talan ayisyen yo jwe a leksteryè. Ou konprann, e agency a pral rantre menm an Ayiti tou, kote ke nou pral mete yon lòd nan jwèt lan, kote ke foutbolè an sipoze gen ajan menm an Ayiti. Antouka, Peterson, nou konnen travay la pa fasil, ou gen lòt patnè tou ki ap ba w bourad, ki travay avè w nan staff la. Oh, definitivman, ou konnen se pa mwen menm, se yon òganizasyon ke li ye, ke yo rele Haiti Youth Development and Education, se HYDE, avèk tout patnè nou yo, tankou w di li. Coach Jean Baptiste, m kapab di w se pyonye mouvman an. Bon, sepandan, se yon kontinite li ye, se yon konpleman de sa Coach Jean konn ap fè li ye.